te gen dosye chèk ki t ap fèt sou Leta, sa vle di chèk la fèt pou 5000 goud, menm chèk sa, menm chèk la, fèt pou 50 milyon goud. Menm chèk la, menm nimewo, menm bagay, ou pa, nan ministè travo piblik e ministè enteryè, moun sa yo, yo nan prizon. Sa vle di, vandeta kòripsyon an, tande, tande. Ou wè mwen menm, m rive kote m rive a la, nan menm kay kote m ye Pòtoprens la, m te lwe lè m te antre Pòtoprens la, se ladann mwen ye. Izin mwen te gen obèyay li m gen. E m bay tout moun sa. Vi m se yon liv ouvè. Al chèche sou ki prèt prèt non m gen kont. M gen lajan sere. Sistèm nan m ap redi w l ankò e m siyen dèyè l. Se yon kat ki pou rebat domino a bloke, Daniel. E domino a bloke, nèg yo kenbe, yo mete yon mi nan domino a e yo kenbe domino a nan men yo, yo refize retire mi an ladan l. E jodi a m ap di w li kòm jèn jounalis. M prezidan, de pye m sou tè. M p ap fè ankenn erè. Erè pou misyon ke pèp la te ban m nan pou m pa fè l. Misyon pou m konnen ke je suis le président de tous les Haïtiens. Ke w rich, ke w pòv, ke w nwa, ke w wouj, ke w sot lavil, ke w sot andeyò. Men, m la pou m defann kòz pèp la. E tout moun nan pèp la. Gen anpil moun ki pa konprann sa. Nou wè chak tan m ap pale de moun ki gen kòb, mwen pale de oligak kòwonpi. Paske nan moun ki gen kòb yo gen moun onèt tou. Men gen de pouriti k nan mitan yo. Menm jan nan moun ki pòv yo gen moun ki onèt, gen moun gen pouriti. Apa w sot di la, apa w di ke jistis ap vann ke n pral vin sou li, ap vann tankou pate cho. Se paske w dakò nan menm klas mwayèn nan, nan moun ki pòv yo, gen moun ki onèt, gen moun ki pa onèt tou. Enben, se pou sa jodi a, Leta jodi a, lè mwen menm mwen fè konsta, premye janvye mwen di l, gon gwo sosyològ, m pa gen dwa site non l paske se te yon bagay nou te gen an prive, ki di ke, èske m konprann chans mwen pran? M di misye ki chans mwen pran? Misye di ou pran chans pou w denonse Leta w ap dirije a konsa. Li danjre wi sa w fè a. Pou mwen jodi a, se tout estrikti Leta a, refòm m ap pale a, se yon refòm total kapital pou l ye. Poukisa m pran, lè m monte, m chwazi dè jèn, minimòm nivo metriz, jodi a, yo fenk ann rantre anndan administrasyon piblik lan, se dè administratè sivil deta ke yo ye. Yo antre, yo fè 2 zan fòmasyon, apre 2 zan fòmasyon, se petèt sa gen, se semèn sa m kwè, ke y ap ba yo vrè plas yo kòm dè administratè sivil deta. Poukisa ke nan nivo diplomasi a, ou te konnen diplomasi an Ayiti depi dè lis, se moun pa. Mwen menm k ap pale avè w la la, m gen ti fanmi Ozetazini. M gen zanmi ki Etazini. M gen nyès k an Frans. M pa gen okenn paran m nan diplomasi. Avanyè, nou sot fè yon konkou anndan ministè afè etranjè, gen 24 jèn sou meritokrasi nou voye yo aletranje, nou raple lòt moun. Desizyon sa yo pa fasil. Mwen fè konkou pou mete 95 biwo agrikòl kominal kanpe. Pèsonn pa janm konn sa, yo pa janm pale de li. Konkou sa a fè m pran yon mizannakizasyon nan palman an. Paske m fè yon konkou, m nome 95 agwonòm, minimòm tan pou yo te gen se 3 zan. Epi konkou a se moun, bon nou konnen yon konkou, se moun ki rive an premye a. Nèg ap pase pa dèyè, non, non prezidan se pou w pran sa pou mwen. 95 moun ki rive anvan yo, se yo ki nome. Mwen travay nan nivo ministè komès. M monte yon pwogram ki rele PAPEJ, ke w konnen. M se yon antreprenè. Jodi a, m ap prepare yon lwa pou m fè yon dekrè pou ke gen 2000 kredi ki bay chak ane nan peyi a, menm si m ale, sa vle di pou l anndan bidjè nasyonal la. 2000 kredi, minimòm prè a 1 milyon goud, minimòm. Gen 150 m bay deja. Kredi jèn, sa vle di de jèn ki soti nan inivèsite, ki gen yon pwojè, ak yon lide, ki pa gen kòb. Paske m sibi l. M sibi l, m te fè 2 zan ap mache ak yon pwojè. E gen yon nèg ki te voye l atè ban mwen. Sa vle di, Mwen mande w, kòm on jèn depatman e on moun ki t ap swiv mwen, swiv mwen pi plis toujou kounye a. Paske gen anpil aksyon ke m ap poze anndan Leta sa a jodi a, gen anpil moun ki pa kontan. E se kontan yo pa kontan ki fè yo dyabolize m. Ou pale de povrete, de agrikilti. M fè kanpay ak agrikilti. Se sa k fè m pran desizyon, m pa fè sopoudraj. Apre 70 an, se premye fwa gon baraj irigasyon k ap konstwi nan peyi a. M pa t ka konstwi baraj sou rivyè Twa Rivyè a paske kou baraj la, lè m rive yo, yo, li sot nan tiwa m wè kou a, m pa vle di l la. Paske m te twouve li pa kòrèk. E Pandan 5 an an, si m te derape baraj irigasyon pou te desann nan plèn de Lab, pou te desann nan ba Nòdwès, nou pa t ap gen lajan. Lè m gade dosye a, pou n te fè l. Se sa k fè m pran desizyon, m antre nan sistèm ponpaj solè a. Sa vle di, nou wè sou flèv Twa Rivyè, 3 sistèm ki ponpe dlo ak solèy ki sot nan rivyè, se Nòdwès ki benefisye yo anvan. Sou on santèn de sistèm ke m ap enstale nan peyi a. Yonn Andwo, yonn Obè, yonn Polen Lakòn. Fò m di gen 2 ki Andwo, paske sistèm yo, ou ka mete 2, 3. Sa Polen Lakòn nan se 3 l ye. Sa vle di tè ki Polen yo la jodi a, yo tout, yo sou dlo solèy la. Sa vle di zewo gaz. Se pou m di ke kanpay mwen te fè ak agrikilti a, lè w rive w jwenn yon malad ki an agoni, premye sa w fè, se pa mouri kite l mouri, se nan oksijèn ke w mete l. Se sa mwen menm, nan manda pa m nan, se sa m ap fè jodi a. Baraj Latanri ki wouze Plèn di Nò, gen 41 an depi dlo pa t vin nan kanal la. Petèt ou potko fèt, dlo pa t vin nan kanal sa a. Jodi a baraj la ap konstwi kounya. Kanal la ap konstwi kounya. 12,6 kilomèt kanal ki soti depi Grann Rivyè di Nò k al tonbe jis Katye Moren, l ap konstwi la. Se paske m konnen m pa ka fin di moun yo m pral ede nou pou nou soti nan sa nou ye. Ou sot di l, nan ekstrèm povrete e ot, se enfrastrikti yo, se yo dabò. Mwen konnen grangou ke w ap pale a, li difisil. Mwen konnen l. Men sèl jan ke n ka fè l, fòk gon gwoup ki pran pouvwa a, ki kòmanse konstwi enfrastrikti yo. Paske enfrastrikti yo, san yo nou pa ka fè anyen. Pèsonn pa ka vin bay ba w ankenn pawòl jodi a pou vin di w ke enfrastrikti agrikòl ki gen pou konstwi sou flèv Twa Rivyè a, se yon enfrastrikti agrikòl ki fasil ke l ye. Sa vle di se pou m di w ke nou menm, nou mete le kap nou vè lit ke n ap mennen san relach kont kòripsyon. Se sa k fè wout Pòdepè a ka fèt, paske nou soti a 1 kilomèt de revètman ki koute 1 milyon dola, jodi a Leta ayisyen peye l 150 mil dola. De revètman, pou presize. Sa vle di, lè wout la fin prepare, epi kounye a, pou wout la asfalte, li koute 150 mil dola. Sa vle di pou 101 kilomèt k ap sot Kafou Jòf pou rive Ansafolè a, pou n fè revètman sou li, se 150 mil miltipliye pa 101. Sa vle di, n ap pale de 15 milyon 150 mil dola. Si n ta bezwen, si se achte n ap achte asfalt la, e gras a Dye e pa achte n pral achte l, se nou k ap pwodui l. Se pou m eksplike nou ke wout la posib. Nou pa kanpe, nou pa rete gade, nou goumen a nèg yo. Nou pa kanpe pou n di yo tou ke, ah, nou rive la, n pa ka fè anyen devan yon etadfèt ki tèt chaje. Nou kontinye batay avèk yo. M konte sou nou, nou menm kòm jounalis, pou nou kapab ban m sipò kil fo, paske 82 pousan moun ou sot di ki nan grangou anndan depatman an, gen anpil efò ki fèt atravè delegasyon an, anpil efò pou n sipòte moun yo jan nou kapab atravè Fon dasistans ekonomik e sosyal. Nou goumen. Li gen dwa gen de distribisyon k ap fèt ki fèt trè lwen. Gen de distribisyon k ap fèt ou gen dwa pa konnen kòm jounalis. Sa m ap mande delege a kounye a, kominike plis. Fè jounalis yo akonpaye w. Fè yo akonpaye w lè travay sa yo pral fèt. Sa pa anyen delege. Pou yo menm, pou yo wa zye yo. Paske nou menm nou pa gen anyen n ap kache. Sa li enpòtan sa w di a. Li enpòtan pou nou konprann ke jodi a, jan w di 40 pousan moun nan popilasyon an, wi, ap viv nan ekstrèm povrete. C'est un héritage. S on pasif, m asime l. M pa kouri pou li. Men pasif sa, m panse pou n fè fas a li, fò n kòmanse nan enfrastrikti yo. Enfrastrikti yo, yo enpòtan, ki kab pèmèt ke nou ale vè yon peyi kote ou menm, si demen ou vin dirije l, ou ka jwenn gon baraj ki te fèt deja, gen de ki te fèt. Ou ka vin, ou konn konbyen baraj ki te gen nan plan pa m nan? 12. M rive fè yonn edmi. Ann di, paske poukisa se baraj sou Latànri a, li pa gen rezèvwa sou li. Se san rezèvwa l ap fèt, se yon derivasyon l ap ye, pou n vire dlo a, pou l ale nan kanal mè la. Men baraj Maryo an gen rezèvwa sou li. E poutan, nou te gen 12. M fè yonn edmi. Rete 10 edmi. Pou zafè. Jistis la, se tout moun k ap pale menm bagay la. E mwen menm, minis jistis la, li, fò m di li, li enstwi deja e komisè gouvènman an la, m panse ke li jwenn envitasyon minis lan deja, se sa? E m mande yon rapò sou tout 18 jiridiksyon an e mwen menm m ap mennen ankèt pa m tou. M mande yon rapò sou li deja pou ke ou nou konnen byen nan tribinal premyè enstans lan gen 2 pati. Gon pati ki se minis jistis ki reskonsab li, se pakè a. Lòt pati a se CSPJ ki reskonsab li. Mwen menm nou wè batay mwen deja nan nivo jij yo. E se pou sa kounye a nou mande minis la yon rapò le pli vit ke posib pou kote nou kapab kòlmate brèch yo, nou kòlmate yo paske jistis, jan w sot di l la, li leve yon nasyon. Nou pa ka kanpe pou jistis jodi an pou l ap vann nan laye tankou pate cho, m dakò avèk ou. E sipò meri a, nou sou sa deja. M kwè nou reponn li. Ou pale de gare woutyè yo. Gare woutyè yo se idantifye pou majistra yo idantifye yo, majistra Sen Lwi di Nò, majistra Pòdepè idantifye zòn kote ke yo kapab konstwi yo. E sesi, asosyasyon transpòtè yo, avèk yo, nou ka fè yo san nou pa oblije se nou ki depanse kòb pou yo fèt. Konferans de près premyè dam nan, m pral kite se li ki reponn kesyon an. E answit, 7 fevriye 2021 an, fò m di w, e Djeto, 7 fevriye 2016, m pa t siyen. Se pa t. Al gade arete tout sa k te siyen di 7 fevriye 2016 o 7 fevriye 2017 yo pou wè si se mwen ki te siyen yo. Si se mwen ki te siyen yo, 7 fevriye 2021, m ale. Men si se pa mwen ki te siyen yo, 7 fevriye 2022, m ale. Bali bon love a. E pou lekòl de dwa, mwen tande w pou lokal la, men sa ankò se inivèsite a, paske w konnen gen lekòl nan tout peyi a, fòk se inivèsite a yo menm pou yo gade ansanm sou sa pou n konnen. M pral pot, m ap pot mesaj la atravè ministè edikasyon nasyonal pou wè sa avèk kòpi a, pou n konnen, paske se sipò ke nou mande pou ta gen yon konstriksyon ki fèt, se sa. Epi BNC a, m tande, m pa t reponn ou, se paske mwen panse ke m pral mande prezidan BNC a, li menm pou l antre an kontak avèk jounalis Nòdwès yo dirèkteman. Paske se konsa pou l ye kounye a. Pou prezidan BNC a, li antre an kontak avèk nou dirèkteman pou gon repons ke l bay li menm. Se li ki pou bay repons li, se li ki prezidan BNC. Paske BNC se yon bank komèsyal de Leta. E si nou wè 8 jou pase, li pa antre an kontak avèk asosyasyon jounalis lan, fè delege a konn sa mwen tanpri, pou li menm li fè enfòmasyon an rive nan palè, pou prezidan BNC a antre an kontak avèk nou pou konn poukisa, m sot wè l la tou, pil moun sa yo devan yon bank, s on siplis ke l ye, sa m sot wè a. Pou zafè wout Lakwa Sen Jozèf ke w pale, sant de sante, wout Jan Rabèl Pòdepè, ou pale de yon direktè kominikasyon, e m pa t okouran, se direktè kominikasyon nan ki, yon direktè kominikasyon depatmantal nan ministè kominikasyon, ok, sa delege se pou n gade l ansanm. Epi, Walky m ap di w l ankò, m pa di moun Lakwa ke wout lakay yo p ap konstwi. Men si ansanm, ni moun Jan Rabèl m pa di wout la p ap konstwi. Dayè nou pral fè yon ayewopò anba a, pa vre? Men si nou ansanm nou vle pote kole pou wout Kafou Jòf, Ansafolè a, Fò nou fè yon operasyon kout pwen, nou met tout fòs nou sou li. Ann met fòs nou sou li. Nou pa oblije paske jan granmoun yo di a, pise gaye pa kimen. Sa vle di, bon, sa m konprann ou men ann met fòs nou sou kafou Jò Franswa Foulè a pou nou konnen egzakteman se la a pou nou met fòs nou pou anvan n kite pouvwa a, moun Nòdwès ka jwenn wout sa. Madame la première dame, vous avez la parole. Merci, Monsieur le Président. M ap salye tout fanmi m ke m wè la, kouzen, kouzin, zanmi. E mèsi Sherley. M ap salye tout jounalis yo tou ki zanmi m. M gon bagay ke m aprann. Yo di w pou yon bagay ki pozitif, on premye moun rele w, on dezyèm moun rele w, pa tann twazyèm moun nan rele w, vini. Donk m jwenn 2 apèl la, m pa tann twazyèm nan m vini. Paske se lakay mwen m ye, y ap mande pou mwen, m pa ka rete an aryè plan. Men m vle ke Rocky konnen ke m pa kache. Paske depi m vin la, sou chèz kote m te chita m te manje a, se sou li prezidan an kite m, li vin fè pwen de près la, epi mwen menm mwen, konferans de près la, epi mwen menm mwen te chita sou menm kote a. Donk, petèt pozisyon kote w ye a ou pa ka wè m, men m te wè tout moun sa yo, e si m te ka wè yo, se ke yo te ka wè m tou. Donk, m pa t kache. Si prezidan an te kòmanse nan Sid anvan, li pa t kòmanse kay madanm ni, se paske l te pale avè m, mwen te konprann ni. Si se sa l konnen ke anndan kay la te gentan pa t twò fasil pou li. Men jodi a, men jodi a, m pa fache de chwa ke m te fè a tou, paske se tout ti rès la ke m ap pote vini. Paske si se la m te kòmanse anvan, se yon lòt kote k t ap jwenn ti rès la. E nou konnen ma chodyè yo, graten yo, anpil fwa se yo k pi bon. Donk, jodi a, wout la, se la m leve Andwo nan Chansòl. Se la izin mwen ye avèk oto parts mwen ye. Se la m ap tounen. Wout la pa ka pa fèt. Kote m ap tounen? M pa ka simen dispoze pou m pa ka gen yon lopital de referans k ap konstwi la a. M pa kapab si on moun bezwen rantre Pòtoprens ou bezwen al on lòt kote, oubyen si m gon ijans, m pa ka gon avyon k vin pran m, oubyen vin pran nenpòt nan nou pou mennen nou on lòt kote pou n al pran swen. Donk sa yo pa ta ka pa fèt. E m ap eseye ede prezidan du mieux que m kapab pou ke nan ti tan k rete a, tout sa yo yo fini. Men yo pa ka fini, jan l sot di a, si nou menm pèp Nòdwès nou pa ba li sipò. Paske anpil fwa bagay yo retade, se paske li poukont li nan goumen an. Si on moun bare wout la, l te jwenn on lòt moun di non monchè pa fè sa, wout la pa t ap bare, l t ap gentan fini deja. Donk jodi a non sèlman prezidan mande sipò, men m mande sipò nou tou nou menm pou nou ka ede nou, pou nou ka ede nou menm pou tout travay yo ka fini. Sant spòtif la l te kòmanse, prezidan an wè ke se yon bagay ki vyab li ye, donk l ap kontinye l. Men tout sa l pa ka kontinye l san sipò nou. Donk konnen ke jodi a, pale m ap pale la, se nan enterè m, nan enterè pa nou, nan enterè pa w mwen ye, paske Nòdwès la se pou nou. Si on bagay vin fèt la, pèsonn moun pa ka leve ale avè l, l ap rete pou nou. Donk fò nou met tèt ansanm pou nou konstwi l. Si nou wè anpil fwa m vin nan Nòdwès, m pa fè konferans de près, se paske konferans de près yo le pli souvan se prezidan k fè yo. Mwen m pa janm fè yo paske m pa renmen pale, m se yon moun ki aji pito. M gen nan tèt mwen pou m vin fè yon bagay, m mete l sou papye, m etidye l, m gade kòman l ka fèt, m chèche tout sipò ki posib atravè minis yo k toujou ban m kout men, m pa ka m pa ka pa di sa, yo toujou ede m nan kèlkeswa kote m pwale, donk sa avè yo m toujou fè l. Paske lè w yon premyè dam, ou fè yon bagay pou kont ou, otomatikman ke mari w pa prezidan ankò, li ka tou ale ansanm avè w. E m vle tout sa k fèt, se de pwojè ki vyab yo ye, ke yo rete. Donk m oblije fè yo avèk ministè ki gen fonksyonè ladan l k ap al fè swivi yo, sa avèk sa avè moun sa yo ke m travay pou pwojè a ka rete pou peyi a. Donk, pa fè jalouzi. Se pa ke m pa renmen nou, ni ke m pa vle pale avè nou, ni ke m ap kache ki fè lè m vini m pa pale avè nou. Si nou vle, lè m vini nou tout ap vini, ò mikwo n ap pale. Donk lè sa nou kapab konnen sa k ap pase, nou kapab okouran. Men, mwen antyèman dakò avè nou. Bon, koulye a, M pral pale avè nou, men konnen ke n ap pale hors micro. Paske konferans de près yo, se prezidan an k ap toujou fè yo, paske se li menm ki gen lead la. Donk, m te trè kontan avè nou jodi a. M remèsye prezidan an ankò paske l ban m chans pou m fè ti pale a. Men nou konnen ke m renmen nou anpil e m renmen Nòdwès. Se la m leve, se la m ap tounen. Donk, m pa ka tounen nenpòt ki jan. Donk, ban m kout men pou sa k ap fèt yo, pou yo ateri. Mèsi anpil.